Chire. Avan m kòmanse videyo sa, m pral reponn yon kesyon. M te bezwen pou nou wè m, pou nou di m kijan nou wè m. Èske Dadou sipoze al nan gym nan? Èske Dadou sipoze rele apre kò l? Èske, kisa pou Dadou fè? Ban m yon thumbs up, inbox mwen, comment, share, like, di m kisa pou m fè avèk kò a. Èske kò a bon jan l ye a? Oswa, èske m sipoze al nan gym? M te bezwen fè nou wè, paske m konnen gen anpil nan nou ki renmen wè mwen. M te bezwen update nou nan kò m, ok? Kesyon sa a, pou m reponn li, gen yon moun ki text mwen an prive, m di l konsa èske l ka ban m pèmisyon pou m reponn kesyon an an piblik, li di m pa gen pwoblèm, so m p ap site non li, m ap reponn kesyon an. Li di m Dadou Gran Chire, mwen gen 10 an marye avèk mari mwen, kounye a mari a deside kite kay lan. Aprè tout diskisyon ki fèt, aprè tout bagay ki fèt, lè m mande l poukisa, poutèt sèks, paske sèks lan on ti jan bagay nan kay lan, kisa pou m fè? Ebyen cheri, tout sa se fòt ou. E sa fè mwen menm, m toujou ap fè videyo m ap pale de sèks. Gen moun ki panse se de sèks sèlman m pale, se sa sèlman ki nan brain mwen, se sa sèlman ki nan panse m. But e pa sa li ye vrèman vre, m just ap try pou m ede, ok? Lè w gen yon nèg nan kay avè w, ou fè tout tan sa avè yon nèg, ou marye avè l, ou fè pitit avè l, right? Kounye a pou moun lan di w konsa ke l ap kite kay la poutèt sex life lan, pou jan sèks lan ye, kòmsi sèks lan mouri nan kay lan. Li pa t sipoze konsa. Cheri, ebyen, advice m pral ba ou yo, m te gentan di w kèk bagay, m panse si m fè videyo a m pale, tout moun ap bay videyo yo. I mean, tout moun ap bay opinyon yo, I'm so sorry. And then, li ka plis fè sans, ou konprann? Vini anba post lan, li kèk bagay, paske gen yon pakèt moun ki pral bay opinyon yo, y ap ede w anpil, anpil, anpil. Sèks enpòtan nan yon relasyon, m toujou ap di sa, sèks, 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 fò w fè bagay nan relasyon, nou menm sitou fanm ayisyèn sa yo nou gen defo, nou depi nou bezwen nèg la nou fè tout sa nou te ka fè, gade nou menm nou menm arive fè maji pou nèg la, pou nou ka gen nèg la, epi kou nèg la fè sa l marye avè nou, li ba nou yon pitit oswa 2 pitit, sa w tande a. Nou mouri nan kay la. E kòmsi se kounye a nou te deside pou n ap mete tout rès vye moumou grann nou te kite pou nou, tout rès vye jipon grann nou te kite pou nou, ansyen gran granni grann nou te kite pou nou, se lè sa n ap mete yo sou tete nou, epi tete nou gentan rive jous la, pa gen feeling nan kay la, pa gen anyen. Guess what? Gason yo prale, paske lè y ap mache nan lari a, yo wè kisa k genyen kounye a. Kounye a se yon kesyon de vant plat, gwo bouda. M pa di w pou w al fè vant plat gwo bouda paske tout moun Bondye kreye tout moun a tout shape yo epi ou fè pitit kò chanje tout sa ladann men gon fason ou ka jere kò w pou w pa fè nèg la vire do ale kite w epi sèks la vrèman enpòtan lè m ap pale w de sèks m ap pale w de sousad m ap pale w de ouvè pye m ap pale w de pwenti m ap pale w de pran tout kote m ap pale w de fè l jan w jwenn li an fò w fè sèks. Gen fanm tout tan pa alèz li pa fè sèks. M pa, gen de lè fò w annik moute sou tab la, pran l jan w jwenn li an. Gen yon bagay ki rele pran l jan w jwenn li, tout sa se memory yo ye, memory, pran l jan w jwenn li an. Wi ou ka fè sèks pou sonje kisa k te pase gen de lè. Men gen de lè gon anvi ki pran w. Pandan moun nan jwenn ou sou couch la, gade ou jwenn li nan machin li an. Baton sousad. Fè moun, ba moun nan bagay ki yon ti jan ekstraòdinè, ekstraòdinè, bagay ki ale pi lwen ke panse moun nan, bagay moun nan te panse, oh shit, m pa panse fanm mwen te ka fè bagay sa. E lè sa nèg la vin plis sou ou. Ou chita la w ap fè figi di nan kay lan, w ap mare kò w, ou pa vle bay moun epi w expect pou moun nan rete avè w. Non honey, li p ap rete avè w. Li p ap rete avè w paske non sèlman l ap panse gason, tout mantalite gason se sèks. On fi ap pase la, li gentan ap picture fanm nan naked, kisa l te ka fè avè fanm nan. Epi ou menm ou chita la ou avè on gwo moumou sou ou, on gwo rad, tèt ou byen gaye, tèt ou pa janm fè nan kay la, ou pa janm konn kote on studio ye, ou pa janm fè pyès efò. Ou pa konn chemen Victoria's Secret, ou pa fè anyen a vi w, ou just rete la epi w panse nèg la ap rete. Fò nèg sa renmen w pase tèt li pou l rete avè w. Bagay la chanje, li pa menm jan ankò. Lontan, lontan m te konnen lontan se manyen de pwent tete epi bagay kanpe, bagay fè pitit li pa konsa ankò. Bagay yo mande eksperyans. Fò w fè bagay ki rele 69 lan. M tande gon bagay ki rele pla konplè, m pa konnen, try, eseye, gon seri de bagay eseye yo, si li pa bon pou ou stop ou pa fè l ankò, men eseye l avè nèg ou, fè eksperyans avè nèg ou, si nèg ou renmen a li bèl, gade al achte yon ti perik nan beauty supply store yo, mete l nan tèt ou fè yon ti makeup menm jan avè Halle Berry, lè l parèt li panse dadou gran chire l pa jwenn epi bèw Halle Berry honey. Ouvè je nèg nou. Si w pa bay sèks la, si w pa bay bouboun nan, nou gon mòd n ap konsève bagay la, m pa konn poukisa n ap konsève l, li pa ti chodyè nou p ap kite l pou lafanmi. Dadou gran chire a m back. Gade m antre, gade m ap antre nan nou, m ap antre nan konsyans nou, m konnen nou rayi verite a, nou pral pale tenten, guess what, I don't give a fuck, fò nou tande verite a. Ankouraje nèg ou. Achte gift ba li. Nou gon mòd nou pap achte anyen ba nèg la. Se li menm sèlman kap achte, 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 achte ba nou. Lap vin tired, lap kite kay la. On jou fò fè on jès tou. Fò fè on jès, se nèg ou li ye. Tout vire tounen lap ba ou tout bagay. He got this. Ok? But ou menm ou pa janm bay anyen nan kay la. Li gen dwa pa di w anyen, lap pale a on zanmi l kanmenm. Fè on jès. Dadou gran cheri m gen plis pou m di m pap fè video a long m ale m renmen nou anpil m pral fon ti kanpe pou nou ankò di m kijan nou wè m ou konprann di m kijan w wè m di m kijan w wè m di m kijan w wè m gade share video sa like li di m kijan w wè m cheri m just ap try pou m ede w vin li comment yo gen anpil moun ki pral bay opinyon yo. Pran yo mete yo an aplikasyon. Sa se te opinyon pa m ok. Ba nèg nou plezi. Toutan n pa alèz li pa fè sèks. M pa, gen de lè fò w annik moute sou tab la, pran l jan w jwenn li an. Gen yon bagay ki rele pran l jan w jwenn li an. Tout sa se memory yo ye, memory, pran l jan w jwenn li an. Wi ou ka fè sèks pou w sonje kisa k te pase gen de lè. Men gen de lè gon anvi ki pran w. Pandan moun nan jwenn ou sou kawouch la, gade ou jwenn li nan machin li an. Baton sousad. Fè moun, ba, ba, ba moun nan bagay ki bagay ki, ki yon ti jan ekstraòdinè, ekstraòdinè, bagay ki ale pi lwen ke panse moun nan, bagay moun nan te panse, oh shit, m pa panse fanm mwen te ka fè bagay sa. E lè sa nèg la vin plis sou ou. Ou chita la wap fè figi, figi di nan kay lan, wap mare kò w, ou pa vle bay moun epi w expect pou moun nan rete avè w. Non honey, li pap rete avè w. Li pap rete avèw paske non sèlman lap panse gason tout mantalite gason se sèks on fi ap pase la lap li gentan ap picture fanm nan naked kisal te ka fè avè fanm nan epi ou menm ou chita la ou avè on gwo moumou sou ou on gwo rad tèt ou byen gaye tèt ou pa janm fè nan kay la ou pa janm konn kote on studio chire avan m kòmanse video sa m pral reponn on kesyon m te bezwen pou nou wèm pou nou dim. Kijan nou wèm? Eske Dadou sipoze al nan gym nan? Eske Dadou sipoze rele apre kòl? Eske kisa pou Dadou fè? Banm on thumbs up, inbox mwen, comment, share, like, dim kisa poum fè avèk kò a? Eske kò a bon janl ye a? Oswa eske m sipoze al nan gym? M te bezwen fè nou wè paske m konnen gen anpil nan nou ki renmen wè mwen, m te bezwen update nou nan kòm, ok? Kesyon sa a, pou m reponn li, gen yon moun ki text mwen an prive, m di l konsa èske l ka ban m pèmisyon pou m reponn kesyon an an piblik, li di m pa gen pwoblèm, so m p ap site non li, m ap reponn kesyon an. Li di m Dadou Gran Chire, mwen gen 10 an marye avèk mari mwen, Kounye a, mari a deside kite kay lan. Aprè tout diskisyon ki fèt, aprè tout bagay ki fèt, lè m mande l poukisa, poutèt sèks, paske sèks lan on ti jan bagay nan kay lan, kisa. Ou pa janm fè pyès efò, ou pa konn chemen Victoria's Secret, ou pa fè anyen avi w, ou just rete la epi w panse nèg la ap rete. Fò nèg sa renmen w pase tèt li pou l rete avè w. Bagay la chanje, li pa menm jan ankò. Lontan, lontan m te konnen lontan se manyen de pwent tete epi bagay kanpe, bagay fè pitit, li pa konsa ankò. Bagay yo mande eksperyans. Fò w fè bagay ki rele 69 lan. M tande gon bagay ki rele pla konplè, m pa konnen, Try, eseye, gon seri de bagay, eseye yo. Si l pa bon pou ou, stop, ou pa fè l ankò, men eseye l avè nèg ou. Fè eksperyans avè nèg ou. Si nèg ou renmen Halle Berry, gade, al achte yon ti perik nan beauty supply store yo. Mete l nan tèt ou, fè yon ti makeup menm jan avè Halle Berry. Lè l parèt, li panse dad ou gran chire l pa jwenn epi bèw! Halle Berry, honey. Ouvè je nèg nou. Si w pa bay sèks la. Si w pa bay bouboun nan, nou gon mòd n ap konsève bagay la, m pa konn poukisa n ap konsève l, li pa ti chodyè nou p ap kite l pou lafanmi. Dadou gran chire a m bay pou m fè. Ebyen cheri tout sa se fòt ou. E sa fè mwen menm, m toujou ap fè videyo m ap pale de sèks. Gen moun ki panse se de sèks sèlman m pale, se sa sèlman ki nan brain mwen, se sa sèlman ki nan panse m. But e pa sa li ye vrèman vre, m just ap try pou m ede, ok. Lè w gen yon nèg nan kay avè w, ou fè tout tan sa avè yon nèg, ou marye avè l, ou fè pitit avè l, right? Kounye a pou moun lan di w konsa ke l ap kite kay la poutèt sex life lan, pou jan sèks lan ye, kòmsi sèks lan mouri nan kay lan. Li pa t sipoze konsa. Cheri, ebyen, advice m pral ba ou yo, m te gentan di w kèk bagay, m panse si m fè videyo a m pale, tout moun ap bay videyo yo, I mean, tout moun ap bay opinyon yo, I'm so sorry. And then li ka plis fè sans, ou konprann, vini anba post lan, li kèk bagay, paske gen yon pakèt moun ki pral bay opinyon yo, y ap ede w anpil, anpil, anpil. Sèks enpòtan nan yon relasyon, m toujou ap di sa, sèks, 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 fò w fè bagay nan relasyon, nou menm sitou fanm ayisyèn sa yo, nou gen defo, nou, depi nou bezwen nèg la, nou fè tout sa nou te ka fè, gade nou menm, nou menm arive fè maji pou nèg la, pou nou ka gen nèg la. Epi, kou nèg la fè sa l marye avè nou, li ba nou yon pitit oswa de pitit, sa w tande a, nou mouri nan kay la. E kòmsi se kounye a nou te deside pou n ap mete tout rès vye moumou grann nou te kite pou nou, tout rès vye jipon grann nou te kite pou nou, ansyen gran granni grann nou te kite pou nou, se lè sa n ap mete yo sou tete nou, epi tete nou gentan rive jous la, pa gen feeling nan kay la, pa gen anyen. Guess what? Gason yo prale, paske lè y ap mache nan lari a, yo wè kisa k genyen kounye a. Kounye a se yon kesyon de vant plat, gwo bouda. M pa di w pou w al fè vant plat, gwo bouda, paske tout moun, Bondye kreye tout moun a tout shape yo, epi ou fè pitit kò chanje, tout sa ladan l, men gon fason ou ka jere kò w pou w pa fè nèg la vire do ale kite w. Epi sèks la vrèman enpòtan. Lè m ap pale w de sèks, m ap pale w de sousad, m ap pale w de ouvè pye, m ap pale w de pwenti, m ap pale w de pran tout kote, m ap pale w de fè l jan w jwenn li an. Fò w fè sèks. Gen fanm.